Lè m te di w m t al etidye avèk zanmi m yo, donk se zanmi m sa a. Li te al jene epi li di m konsa ke, swadizan ke l forenn, epi li wè yon fèy, li bouyi fèy la, li pote l ban mwen, m bwè. Lè ke mwen fin bwè li, tou santi nan fòm gras Bondye. Donk, pou konfime sa ke mwen di w lan, nou pral mennen m kay doktè a. A a, a a, gad yon sezisman. Timoun yo pote te ba ou la. Kote m ye lè sa a? Ou konnen, lè sa a, m te anndan, m pa t ka soti. Donk, m pa t konn ki kote w te ye. Sèlman, Chama te vin la. Wi, Chama te vin la. Li te vin kote m. Li pran fèy la nan men m. Li fè m ba li l. M te gentan fin bwè l. Bagay Sentespri sa menm, m pa menm kwè nan bagay sa yo menm. Kòm jan w di m nan, m pral dèyè rad pou ou pou chanje w, epi m ap mennen w lopital pou m konfime. Oke? Wi manmi, ou pa bezwen pè m ankò. Ou mèt mennen m lopital. E lè sa a, w ap konfime ke mwen pa malad ankò. N ap di welcome avèk ou menm ki parèt sou chanèl sa pou la premyè fwa, ou menm ki parèt sou chanèl sa pou la premyè fwa, pa neglije abòne e pa ezite lage like pa w anba chak grenn videyo nou ke ou jwenn. E pa neglije peze ti klòch lan tou chak videyo nou lage w ap jwenn yon notifikasyon ki di ke nou lage yon nouvo videyo. Jodi a la nou vin pale w de yon bèl feyton, de bèl feyton k ap kale kò l sou chanèl Wings Sud, se yon feyton ki gen yon pakèt bagay ladan l, se yon feyton ki gen yon pakèt bèl bagay ladan l, ou konnen de feyton an bèl, de feyton an ap mennen, de feyton an ap bat moun, nou menm nou la pou n al chache feyton sa kote li a mennen ba w pou n kapab eksplike w li. Men jodi a la nou vin pale w de yon bèl feyton, bèl feyton ki rele J'ai un choix de vie, J'ai un choix de vie se yon bèl feyton k ap kale kò l sou chanèl Wings Sud la, se yon feyton ki gen yon pakèt bagay ladan l, se yon feyton ki rive sou yon pakèt moun. Men jodi a la, nou vin detaye J'ai un choix de vie pou ou, nou vin di w tout sa nou renmen nan J'ai un choix de vie avèk tout sa nou pa renmen nan J'ai un choix de vie. Tout sa w ta renmen konprann ke w pa kapab konprann, ebyen nou menm wòl nou se la pou nou al pran J'ai un choix de vie ba ou, pou n eksplike w J'ai un choix de vie, pou n detaye J'ai un choix de vie pou ou. Ebyen jodi a la nou pral eksplike w tout sa nou renmen nan J'ai un choix de vie avèk tout sa nou pa renmen nan J'ai un choix de vie. Sa ki rive sou nou avèk tout sa ki pa rive sou nou avèk tout sa ke w ta renmen konprann. Ebyen nou pral eksplike w, nou pral pran yon ti poz, nou pral eksplike w. Ou wè nan lavi, lè w ap fè zanmi, pa fè yon zanmi k ap montre w kijan pou met ti tèt jip, pa fè yon zanmi k ap montre w kijan pou rate jou lekòl, pa fè yon zanmi k ap montre w kijan pou sove lekòl. Fè yon zanmi k ap ka ba w yon konsèy, fè yon zanmi ou wè k ap ede w, k ap avè w lè w pa kapab. Paske nan lavi yo toujou di w gen yon zanmi ki plis ke yon fanmi. Pafwa gen kèk zanmi ou kwaze nan wout ou, e zanmi sa tèlman chè pou ou, sa l ap fè pou ou, pwòp fanmi w p ap janm fè l pou ou, l p ap janm arive fè l pou ou. Epi jan m vin pale w de Dora, Dora li menm ki te malad anpil, nou konnen Dora te malad e Dora te vrèman mal, moun pa t kapab pwoche kote Dora, pou al kote Dora fòk ou te gen kach nen paske Dora te fè yon maladi ki atrapan. Ebyen avèk maladi ki atrapan sa Dora te fè, zanmi l yo t al priye pou li nan yon dezè, epi yo te fè yon revelasyon pou yo te al de yon fèy, yo te bouyi fèy lan pou Dora, epi men rezilta ke Dora jwenn, w ap wè Dora pale avèk tout fòs li. Bon, aprè ou menm, aprè trètman Dora, èske w panse sa ap rete konsa? Èske w panse maladi a p ap rive jwenn yon lòt moun? Wi. Aprè trètman Dora, maladi a ta sipoze jwenn Chama. Kijan, ki rezon k fè l ta sipoze al jwenn Chama? Paske yo toujou di w fòk ou pwoteje lè w pral kote Dora, fòk ou mete kach nen pou w rive. Men w ap wè avan Chama t al kote Dora, li pa t ko mete kach nen. Se lè l rive devan Dora l mete l. Anplis sa se yon erè li fè pou l ka pran maladi a ankò. Dezyèm erè ankò l fè, li pa t sipoze manyen po a. Paske po a te nan men Dora, li pran po a l ale. Si toutfwa l ta pran po sa l al mete l yon kote epi l bwè, l al bwè avèk men l san lave, l ap atrape maladi a. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di Chama gen tout chans pou l pran maladi a. Chama gen tout chans pou l ta pran maladi sa kòmsi pou l ta atrape l. Yo, gen bagay ki rive nan vi an, so m pa fin di ke Dora ap fete avèk 100 pou 100, e gen anpil moun ki kontan paske Chama pral pran maladi an. Menm ke Chama pran maladi an, ban m di w, se yon kalvè ankò l pral ye pou Dora, paske ou konnen, papa Dora p ap peye kay, se papa Chama k ap peye kay. Si toutfwa Chama ta vin pran maladi sa, yo pral vin inyore Dora. Pou ki rezon yo pral inyore Dora? Yo pral di w wi, se Dora ki te malad nan kay lan ki vin fè Chama pran maladi, ki vin fè Chama pran maladi. Kounye a la, Chama pa konn sa k rele malad. Chama pa konn sa k rele fè bon zanmi tou. Kounye a la, Chama li menm, lè l malad kounye a la, li ta pral bezwen bon zanmi l yo la pou te pote fèy pou li tou. Men malerezman, gen zanmi w ap fè, e gen de jan w trete moun ou zanmi yo, gen de jan w trete zanmi w, e menm ke w malad, sa p ap regade w. Jan w trete yon moun, paske lavi a se yon boul li ye. Sa w fè jodi, w ap peye l demen. Tout sa w fè yon moun, Bondye ap fè w pase menm moman yo tou pou w ka wè l. Sa vrèman tris anpil pou Lala. Lala t ap eseye sove kite kay la, jan n ap gade a la, e Chama sanble p ap kapab soti, Chama sanble p ap kapab soti. Si e te Dorothy ki te wè l, li te gen dwa jwenn chans li pou Lala soti. Men a tout fwa se pa Dorothy ki wè l, sa vin vrèman difisil pou li. Paske menm Dorothy te ka pa kite l soti, paske w ap raple w ke Dorothy renmen Lala anpil, Dorothy renmen kòmsi lè Lala la, lè l ap bay ti blag avèk Lala. Li te gen dwa pa vle kite Lala ale. Men jan n ap gade a la, moun ki vin kanpe anfas Lala la, se lòt ti pyès ki pa vle wè l la, ou konprann? Paske li menm li pa vle wè Lala, li menm jan avèk manman l, li kanpe nan menm kan avèk manman l. E se rezon sa k fè m di w, e bagay yo vrèman pral melanje pou Lala, e si toutfwa yo ta wè Lala ap ramase rad li pou l ale, kounye a yo pral kenbe Lala pi di, yo pral pa vle kite Lala, kounye a yo pral kenbe Lala pi di, epi yo pral anchene Lala plis. Men m ta swete ke Lala jwenn delivrans li, paske Lala ap soufri anpil, e Lala vle al jwenn manman l, Lala santi l pa alèz, Lala, si w ap gade Lala tou, w ap wè Lala pa gen yon souri nan vizaj li, kòmsi Lala pa janm souri nan vi l. E, m ap di w, e sa rive anpil, e nan peyi nou, pou m di nan peyi nou, nan mond lan nèt tou. E pafwa, depi moun nan wè l posede, li wè yon moun ki rete avè l, li panse se yon bourik ke l jwenn, oubyen l panse se yon esklav ke l achte. Depi moun nan wè l posede pase w, li toujou panse l pi gran pase w. E ban m di w tou, lajan pa ka fè bonè w, okey. E dam nan li menm, li pa pran Lala pou moun, men m ap di l yon bagay. Pafwa, ou gen dwa gen yon malad ki pran w, ou gen dwa gen yon pwoblèm ki rive w, pa egzanp, ou gen dwa malad, epi se nan men Lala w al lopital, sa w t ap di? Toutfwa ou ta wè gon gwo malad pran w epi dayè timoun yo pa anyen, timoun yo pa doktè, timoun yo pa anyen. Lè w al lopital, yo di w, lè w al lopital ou wè se Lala k anfas ou. Sa w t ap di kounye a, ou ta pral plenyen pèn ou. Madanm Blondine, moun pa ka tann ankò pou al konfime ke Dora pa malad ankò. Paske se sa tout moun ap tann, se sa tout moun ta renmen tande nan zòrèy yo pou yo di w ke Dora pa malad ankò, Dora pa malad ankò, Dora trete. Mwen menm, m pa gen moun la k p ap tann sa, paske Dora se yon timoun ki vrèman inosant, Dora se yon timoun ki vrèman poze, e bon, jan de tretman Chama t ap ba li yo, li pa t merite yo, li pa t merite yo. A vrè di, li pa gen mwayen, li te oblije pran yo. Men lè Bondye pa bay de pèn alafwa, paske Bondye gen dwa w ap soufri nan yon fason, e nan fason pa l, li pral ede w nan fason pa l. Ou wè sa m ap di w la? Ou gen dwa pa gen pèsonn, men depi w gen Bondye, depi w gen Bondye nan lavi w, tout bagay posib. Tout bagay posib. Ou gen dwa gen yon gwo maladi ou pa kapab al lopital pou trete. Dayè si papa, si paran Dora, papa Dora te gen mwayen, Dora, Dora e nan gwo lopital yo ta pral avè l, men malerezman, yo oblije pa kapab fè anyen pou Dora, mete l yon kote, si l te mouri, li te mouri, sa k te pase l, sa k te pase l. Enben malerezman tou, li te fè bon zanmi, zanmi yo t al priye pou li, epi Bondye te reponn ak priyè timoun yo, yo voye yo al Dòfèy pou yo kapab geri Dora. Tchaw, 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 nou pa kenbe w twòp, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Si w pa t ko abòne, pa neglije abòne, pa ezite lage like pou w. Tchaw, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.